Nan videyo jodi a, nou pral eksplike w kisa pou fè pou kapab elimine maltèt. Nou konnen maltèt, migrèn, donk se yon doulè ki atwòs, ki sitiye o nivo de tèt nou, ki ban nou anpil pwoblèm, ki fè ke nou pa ka etidye, ki fè nou pa ka al travay, ki fè nou pa ka leve bonè pou nou al nan aktivite nou. Donk, se yon pwoblèm li ye. Ebyen, nou pral montre w yon fason pou kapab elimine sa byen rapid avèk sa ke ou gen lakay ou, engredyan ke ou gen lakay ou. Men avan ke nou kòmanse pou nou montre w kijan, nou pral pale w enpe de mo tèt lan, oubyen de maltèt la, de migrèn nan, kisa ke li ye e kisa k koze sa. Ann swiv. Yo idantifye 2 tip de mo de tèt. Nou gen lè sefale e lè migrèn. Donk, sefale an, li menm ki li plis prezante lakay anpil moun. Kisa ke li ye? Li menm se yon doulè ki sitiye o nivo de tèt nou, nan tou lè 2 kote yo. Donk, li ba nou enpresyon ke tèt nou vrèman ap krake, vrèman yon doulè atwòs. E migrèn nan, se yon ti doulè ke nou genyen, li konn sitiye nan yon sèl kote nan tèt nou, sètadi nan yon sèl tanporo nou, nan bò tèt nou, li konn chita, li ap fè nou mal. E sitou, li konn la tou, e vrèman enpe nwizib tèlke, e pilsasyon yo, lè kè nou ap bat, nou konn gen enpresyon ke, e lòske kè nou bat, li reponn nan mitan tèt nou. Donk sa se migrèn nan, e li gen plizyè lòt ti sentòm ke li konn bay, tou sa tou nan nivo tèt lan. Mentnan, kisa ki kapab deklannche yon mo de tèt? Nou gen estrès, nou gen fatig, nou gen enèveman, lè moun nan li enève, e vrèman sa konn ba li pwoblèm maltèt, lè moun nan an kòlè, donk moun nan li boude, li mande eksploze, donk li enève anpil, sa konn koze ke l gen e maltèt. E moun nan tou li konn fatige anpil, li konn gen e mank de somèy tou sa, e ki vin pèmèt ke li vin gen mo de tèt. E l konn gen doulè e o nivo de sèvikal li, lòske li manke repoze tou, jan ke nou sot di an fatig lan, li koze moun nan gen tèt fè mal. Se paske nou bezwen jere sante nou anpil pou nou kapab pran swen tèt nou. Donk, evite enève, evite fache, evite strese tou, e evite pou nou kapab antre nan tout bagay ki pa bon pou òganis la, paske tèt nou, se li menm ki vrèman e mèt kò la. Vwala, sa ke n ap bezwen pou nou kapab reyalize e te sa an swa, sa ke n ap bezwen, n ap bezwen jenjanm, n ap bezwen paswa tou, paswa se pou nou kapab graje jenjanm lan. La jan n ap gade a, se yon jenjanm an poud, men li plis, oubyen li pi bon pou itilize jenjanm, sa nou gen jenjanm ki tou vèt lan. Paske poud lan, si ke ou pa gen jenjanm ki vèt lan, ou kapab itilize poud lan, men li preferab pou itilize jenjanm e lòt jenjanm lan, sa n ka graje an. Donk vwala, n ap graje anviwon yon kiyè jenjanm. Lòske nou fin graje l mentenan, nou pral mete yon dlo cho, apre sa pou n ajoute dlo cho an. Donk se pa yon bagay ki konplike, se bagay ki vrèman fasil. Donk ou menm ki gen orè oubyen ou menm ki pa vle pran medikaman, paske nòmalman medikaman konn gen dè zefè segondè, gen anpil moun ki pa vle pran medikaman, menm jan mwen menm, mwen pa renmen pran medikaman, ou kapab itilize l. E ou menm tou si w gen AV tou lakay ou kapab pran yon ti odè sant AV. Ou p ap pran l fò paske li vrèman fò, ou p ap rale l fò nan sèvo, men ou kapab pran yon ti kal tou piti, ou pran sant lan, donk l ap pèmèt ke mo de tèt lan li ale ofirameji. Donk vwala. Donk la se jenjanm lan ke m pran, anviwon yon kiyè mwen graje, e mwen ajoute delo cho ladan l, bon delo chod, e si m ap pale fransè, kòm kreyòl m ap pale, ou mete dlo cho ladan l, brèf, apre sa ou plen tas lan, apre sa ou pase yon kiyè ladan l. Donk apre sa, ou kapab ajoute yon bò sitwon, ou kapab ajoute yon ti myèl tou, e sa ta pral depann de ou menm, ok? Men ou kapab pran l konsa. W ap kite l anviwon 3 minit, apre 3 minit lan, ou pase l nan paswa, apre sa pou kapab e konsome l alèz, san pwoblèm, san tèt fè mal. Donk tèt fè mal lan li pral ale byen rapid. Donk se konsa videyo sa, se sa ke nou te pot pou ou. E si ke ou pa genyen jenjanm lan tou, e nou pral moutre ou tou nan fen videyo a ki lòt bagay ke ou kapab itilize pou kapab kwape tout tèt fè mal, tout bagay ki vle nwi sante ou. Pa bliye ke mwen menm mwen toujou prè pou m kapab pataje ti sa ke m konnen pou ke w kapab rete an bòn sante. Donk vwala, se sitwon an la ke m genyen. Sitwon an mwen pral fann li, mwen pral itilize anviwon yon kiyè ji sitwon. Mwen p ap pran anpil, mwen pran yon kiyè paske se yon tas ke m ap itilize. Ok. Ok, jan ke m ap di nou an la, e nou ap kite li fè anviwon 3 minit poze, pa bliye dlo a li vrèman cho, e n ap kite l fè 3 minit poze pou ke jenjanm lan kapab byen detenn ladan l. Apre sa, nou pral koule li nan paswa pou n kapab bwè li byen fasil. Donk, ou menm ki gen mo de tèt fasil, ou kapab itilize l lòske ou gen mo de tèt lan, ou kapab itilize l anvan tou, ou kapab bwè l le maten, le swa, tou sa. Mentnan, sa ke nou pral fè, apre 3 minit fin ekoule, jan ke m te di an, nou pral itilize paswa pou n kapab koule l. Donk, 3 minit la fin ekoule. La, nou pran yon lòt tas, nou mete yon paswa, apre sa nou kole li pou n kapab bwè te an. E lòt mwayen ou kapab itilize pou kapab fè te sa, si w pa gen jenjanm, ou kapab itilize womaren. Womaren w ap jwenn li nan tout boutik, nan tout makèt. Ou kapab mande pou womaren e li vrèman bon anpil pou maltèt ou kapab itilize. Non sèlman ou kapab itilize womaren, ou kapab itilize tou fèy mant. Fèy mant lan li efikas anpil pou sante ou, l ap pèmèt ou rete anfòm, l ap pèmèt ou jere tèt ou. Donk se videyo sa ke nou te pot pou ou, nou panse ke li va itil pou ou anpil. E ou menm sitou ki genyen timoun tou, timoun kapab pran, granmoun kapab pran, li pa yon pwoblèm. Donk, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw, mwen renmen nou anpil. Non pa m se DJF Don Jean Fenol. Tchaw. Pa bliye pataje l, kite yon kòmantè, ban m yon ti like. Tchaw.